egzamen an prèske rive la. Woy, m gon ti tèt fè mal nan sèl bò, tèlman m pa dòmi. M pa ka manje, m pa ka dòmi. Oh, tout sa koumen sa ou vin filozòf, epi apre sa, pou fin filozòf. Yo mande lanmò. Margarita p ap kite w. Mwen sèl mwen se yo tounen. Moun ou kenbe, ou pa ka reyisi, ou pa ka avanse anyen. Anyen, lè finalman w bak yo a pitit. Chaje. Pitit, an palan de sa, ki nan ti ane nou te pale la? Ou pa makiye pou ladan l, ou pa fè, ou fè prepare la. Men mwen fò yo pitit, depi mwen deja reyisi, wi. Mwen li mwen m pa konnen m santi. Tèlman m ap panse a vye peyi sa pitit. Lè se pa lanmò, ou tande moun wi maladi. Ou tande moun tiye moun sa la. Ou tande moun sa tonbe top epi moun sen pa malad. Pitit men se pa moun pwoblèm. Men ou konnen se egzamen w ap bay, egzamen w ap regle avan w avanse avèk peyi a, sitou tankou ti sa. Franchman, se pa pwoblèm, pwoblèm wi. Twòp sakrifis. Oh. Ban m rele Nich. Depi avanyè l achte de bagay nan men m pou 8 jou jodi a m pa ka jwenn kòb la. Ban m eseye rele l mwen. Alo? Bonswa Nich, kòman w ye? Mwen anfòm wi, gras a Dye. Fanmi m trè byen, e pa w? Bon pitit! Depi mardi ou achte yon valiz nan men m pou 8 jou, jodi a fè yon mwa m pa janm wè w, ou pa pase wè m, ni ou pa rele m pou ka ban m kòb la. Non, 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 se pa dizon sa nou te genyen, se pou 8 jou m te vann ou. Ebyen w ap pran kòb la? Bon, si ou pa ta pran l mezanmi, jodi a fè yon mwa ou pa janm ban m kòb la, ak kisa m pral achte lè w pa peye m la? Si tout moun fè tankou w konnen m p ap gen komès ankò. Se paske m te zanmi w wi sa k fè m te asèpte vann ou. Paske lè w wè m moute Pòtoprens m al achte, e pa kredi, se pa avèk ti wòch m achte a non. Se tout bagay bon pou pale. Fò nou fè ti kanpe la pou nou ka pale. Pandan w ap prepare egzamen an, nou ti moun di. Ou konnen si menm si w ap prepare bay egzamen fò w bay tan. E sa m te vle di tou, si w pa bay tan la, ou pèdi nèg la, ou pa reyisi. Oh! Ou fè zewo wi. Ou konnen olye n fè zewo, nou prefere fè o. Waw! Ebyen si m ye, m konn sa deja. An bon sa pou nou fè non sè. Kòman pou m pa pale konsa? Sa w vin di m la? Jodi a fè on mwa wi Mich. Pa vin fè m pale fò nan lari m ye deja. M pa renmen sa non. Ban m kòb mwen, se kòb mwen m bezwen. Se pou 8 jou m te vann ou. Men jodi a fè on mwa ou pa janm di m anyen, ou pa pase wè m. Tandiske se zanmi nou ye, se kliyan fidèl mwen ye. Poukisa w fè m bagay sa yo? Fè m jwenn kòb mwen. Non, depi w fin ban m kòb mwen, m ap etire w nan estoma m paske m pa ka zanmi moun konsa. Si w se zanmi m, m fè w konfyans. M vann ou pou 8 jou. E kòb la gen on mwa. Omwen, ou konn lakay mwen, ou konn nimewo telefòn mwen. Ou ta rele m pou di sa k pase, ou pa janm di m anyen. Kòman pou m pran pasyans lan? Bon, sa w vin di m la a? Fè m jwenn kòb mwen tande madanm. Bay m rayi moun moun ap fè m pale anpil wi. Si m pa t zanmi w kote m ta pral vann ou pwodui sa. Ou fè byen, ou p ap jwenn ankò. Oh, e ni m p ap kite lajan pou ou si w wè sa. E kòb mwen pou kale m. E pa ti wòch m al achte ni se pa fèy bwa m achte. Se kòb mwen pou kale m. An w ap rele m pita? M espere w tou vin avèk lajan. Ebyen dakò. Pou w ay vann moun pwodui wi. Medam sa yo pa ka di bonswa. Kounya ou kanpe la se pou tann bonswa nan men moun. Nou pa konnen bonswa se lizay? Kon pou moun ap prepare egzamen yo kounya m pa menm wè w la menm non. Genlè w panse se ou sèl ki pral nan egzamen. Sa vle di si nou di m bonswa la, n ap gentan pa reyisi pou sa. Madanm. Ou pa konnen bonswa se lizay. Ala de filozòf m pa pè. Sa gen la? Sa gen? Dada! Dada! aksidan m devan wi. Mwen rele l, li ka vin ede m. Wi. Madanm nan ede m, ede m, ede m. Madanm nan ede m. Ede w nan kisa? Wi. Ti dam ki ta nan maladi pran. Se pa talè a la nou sot pase menm salye nou pa t salye m kounye a w vin rele m pou m ba w èd. Non m p ap kapab. Wi, silvouplè madanm M p ap kapab. Talè a wi, sa w te di m? Ou pral konpoze nan egzamen filo. Kounye a la w ap vin chèche m pou m ba w èd. Non, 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 non. Zanmi w la ap ret atè a. Non, non, non. Silvouplè. Non. Talè a nou sot pase la, nou pa t salye m. Kite m, lese m, m p ap ede nou. Nou pa t salye m, al fè salitasyon an ede nou. Al fè bonswa ede nou, al fè bonswa ede nou, al fè bonswa. Silvouplè ede m. Ou konn sa k fè m ap ede w paske m se yon imen, mwen gen kè tou. Men fòk nou aprann salitasyon se lizay. Piko janm bliye sa. Ann al montre moun nan. Pou Bondye, m p ap rann mal pou mal. Sa l genyen? Li jis toujou sa. Ebyen sa n ap fè, ann leve l non pou n al lopital avè l paske nou pa konnen kisa l genyen non.